madanm mwen deklare, li di m, Jimmy Danger fèmen show a. Ou pa gen tout pouvwa sa cheri. Madanm mwen deklare, oh wi fò m fèmen show a. Oh paske gon ekip non fanm m ap site la e fanm mwen wi. Kòmsi èske w ha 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 ha. Kounye la, kounye la èske w tande koze papa? Madanm mwen deklare tout non fanm sa m ap site la e fanm mwen. Oh kanpe show a, oh n ap vin kraze show. Mwen di madanm mwen vini, vin kraze show a. Madanm mwen deklare tout non fanm sa e fanm mwen. Bon mezanmi kote kote m gen tout fanm sa yo mezanmi? Ala koze papa. Madanm mwen deklare tout non fanm sa yo e fanm mwen. Oh wi a e fanm wap site non, e fanm nap map gwo koze papa. Kounye a gade nan ki pwoblèm Rockstar tonbe a vle di m paka sale mèt cho, m paka di moun mèt cho sa ankò, kounye a madanm mwen deklare tout moun sa yo se fanm mwen. Tout moun ap di mèt cho ouvè kò kale kò e fanm mwen. A vle di menm gason yo touye fanm mwen. Ala kote, ala kote moun isi, ala kote moun isi dezòd mesye. Kòmsi, ala kote moun isi dezòd mesye. Madanm mwen deklare, tout fanm m ap se nou e fanm mwen. Mwen menm, mwen vye mwen menm. Mwen la vye Jimmy Danger, vye mwen menm mwen. Mwen la madanm mwen deklare tèks mwen. Monchè, m ap kanpe show a, paske tout fanm se fanm. Bon, ala vye mwen menm sa mesye. Bon, vye mwen menm sa mesye. Ala koze, non vye madi retro, kounye a madanm mwen ap fè jalouzi. Non vye madi retro, yon kote m ap relax a pèp mwen, madanm mwen ap fè jalouzi. Wi kanpe show a, pou tout fanm sa yo ap site a la e fanm ou, m di w sa cheri, fò w gen kè, e lè w pou yon rockstar tankou Jimmy Danger fò w gen kè. A e klè, a mwen k ap pale. Lè w gon sipèsta nan men w tankou Jimmy Danger rockstar peyi a, fò w gen kè paske sa w ap fè a la m pa konnen, mwen m pa konnen. On vye egare m ye ki bagay m pa konnen mwen. Yo rele m Jimmy Danger. E gon bagay m te manyen lontan, e m wè se li, e m wè se li k ap mache la, e m wè se li tout moun ap pran poste sou Instagram, TikTok. E lè n t ap pale de kraze, e lè n pale de kraze, e lè w gon fanm anndan kay, lè w, tande byen sa m pral di a la. Lè w gon fanm anndan kay, tande byen, gon pakèt nèg ki achte leve sou mwen, achte ti grenn pou yo bwè. Poukisa yo bwè l? Pou y al kraze fanm deyò. Pandan madanm yo anndan, tande byen, m te di sa, nou panse se blag. Gon pakèt nèg k achte ti grenn pou y al bwè, pou y al kraze. A, monchè, premye fwa m kraze fanm sa, monchè, m pa ka fè bèk atè, fò m achte grenn m al kraze l. Pandan nèg yo bliye, yo pa janm achte grenn pou yo kraze madanm yo anndan kay la. Paske, tande byen, anndan e li ki enpòtan. Mesye, e flannè nou ye, lè m pale avè nou fò n tande. Nou ka panse blag. Paske anndan kay la, si w pa kraze anndan, kounye a nan fè djòlè, oh, a monchè m sot pran fanm la, m kraze l la. Pandan, kounye a la, nèg yo tou, kounye a la, nèg yo la, nèg deyò k ap pran madanm ou kounye a. Nèg yo ap fè tout bagay. Eh, pale, nèg yo ap bwè tout vye kleren, y ap mache manje ka moun. Men tande byen, m pral di nou yon bagay. Anpil nèg panse bann nan e mache vale kleren. Gon pakèt nèg ki panse, a monchè m pral kraze fanm sa aswè a la fò m sou. Non e pa kleren l ye. Bann nan se byen manje, fòk ou byen manje. Anpil nèg pa konprann sa. Anpil nèg panse se vale kleren, moute la vin vale kleren, o wi m pral. Non monchè, bann nan se byen manje wi. Fò w manje. Kounye a la ou sou, pase pwa, fè grimas, o m pral kraze sa la. Pandan ou pral kraze sa la, ou kite madanm ou anndan ou pa kraze l. E madanm anndan kay la, fò fè tèt li jwe jon wi. Fanm anndan kay la, se li pou peze kou pou kraze l. An kounye a w ap kite l pou kounye a la, vakabon de, ou tande byen, m pral di w yon bagay. Swiv byen pou w wè, lè w lwe yon machin, tande byen sa m pral di a la wi. Lè w lwe yon machin, èske w pa lage l nan tout tou jwenn? Pitit, li pa pou ou, paske se pa machin ou. Lè w lwe yon machin, ou lage l nan tout tou jwenn. Pip pip, a pa gade w. Men machin pa w la w redi achte l la, ou konn sa w fè? Ou bere l, w ap lage tou piti klop pou l pa kraze. Se menm jan avèk yon nèg mwen k ap fè djòlè, oh madanm anndan, oh gon jan m pa, oh gon jan m pa kraze l. A vle di madanm anndan an, e madanm anndan ki pi enpòtan pou kraze pi di. Madanm anndan se li pou dejwe. W ap trennen l. An, kòmsi madanm anndan an, e li k pou, e pa w li ye. Kounye a la, kounye a la, ou kounye a w ap bere anndan, kounye a la, kounye a nèg pral kraze l pou ou, kounye a nèg li pran pral, kounye a nèg, nèg la gentan konnen. E pa fanm mwen li ye, ban m kraze l di. Paske nèg la gentan konnen an frè. Li pral kraze l pou ou. Ou menm ou t ap bere l, paske gen fanm ki pa renmen bere a. Gen fanm ki renmen lè w ap kraze l fò w kraze. Mwen m gon grenn avantaj mwen. Depi vin kraze, kraze m vin kraze. M pa vin ranse isi mwen. Mwen tande tande, m tou di nou sa nou panse blag. Mwen, depi m antre mwen menm, se, tande byen sa m pral di a la. Depi m rantre mwen menm, se kontè m vin mete, m pa vin pale. M te di sa la, m redi sa la ankò, e paske m wè videyo sa ap mache, m retounen avèk pawòl sa ankò. Lontan, lontan lè w te nan peyi a, lè yo vin koupe kouran lakay ou, nèg la pase dèyè l epi l koupe kouran. Li pa di w anyen non, o wi m vin koupe kouran. Sa vle di, lontan lè m te Miami, Miami lontan. Pa gen bagay lontan y ap koupe kouran lakay ou, yo pa menm vin lakay ou. Sa vle di lontan, ou wè kòmsi ou wè nèg la pase dèyè a, l ap mande w si pa gen chyen, pandan si w pa peye kouran li vin koupe l. Mwen menm se konsa m ye mwen menm. E kontè m vin mete, m pa nan mande ki, e kontè m vin mete mwen. M pa nan rans sa mwen. Se kontè m vin mete, m pa vin ranse, vin, se grenn bagay m pa fanm. M pa mande konbyen nèg ou te pase, pase, pase fanm pa enterese m. Se sèl bagay ki pa enterese m nan fanm. Oh cheri konbyen nèg ou te pase? A pa gade m. M vin kraze fò m kraze. Anpil nèg ki pa konprann sa. Kòm m wè se videyo sa k ap mennen, yon videyo m pale de bagay sa lontan. E pa bliye nèg deyò a li menm. Bon kounye la yon nèg ta jwenn madan Jimmy Danger. E fèt nèg sa fè pou l di jan nèg sa dyòlè, jan nèg sa bat kò l. Pa dekraze l ap kraze l non. Men kounye la mwen menm kòm entèlijan, avan yon nèg ta jwenn madanm mwen, m kraze l nèt. M dezole sa. A vle di lè l jwenn yon nèg silvouplè a degaje li mwen m gentan kraze sa. E vre oh yo fanm anndan wi oh wi m pap krazel twò fò e madanm mwen e vre papa Ou nan pral di oh wi e madanm anndanm wi e fanm anndanm e vre humm gen bagay ou pap fè anben lèzòm ap fèl pou ou e fanm e nèg deyò lè l pran fanm ou lap fè zonyon lap fè tout bagay pou li sa w pa vle fè nèg yo ap fèl an m te di sa la nou pase blag. Lè yon nèg pran fanm ou frè, li fè tout bagay pou li wi, li fè bliyo anndan kay la. Ou gen dwa ap dòmi dèyè do yon fanm la frè m, e plenn lap plenn wi. Ou gen dwa nan kay ap dòmi ak yon fanm la. Li gen dwa sot kraze epi l moutre w lap plenn ba ou wi. Paske ou pa itil anyen, ou pa itil ou ye. Lè w kòmsi fanm ou, lè w avè l se te wap tete wap jwe. Pa gen jwèt nan sa frè. Pa gen jwèt nan sa. Si w ap kraze se kraze. Si w pap kraze pa kraze. E nouvèl ki vin jwenn mwen papa, ou wè vye Dipèfèk la, yo di misye fè tout bagay nèt papa. Jan w wè Dipèfèk la, nou panse timoun misye, e fizik li k pa bon. Misye kraze Blondedy too. M gen endyen, m gen endyen tout kote k ap ban m enfòmasyon. Men m gen endyen tout kote k ap ban m enfòmasyon. Dipèfèk ou wè la, ou panse konsa Blondedy damou, bon jèn timoun, Blondedy te ka pran sa pou l okipe l kòm pitit gason l, ou wè l kite l ap kraze l. S on bagay li pote pou li. S on bagay Dipèfèk pote pou Blondedy. Lè w wè Blondedy ap fè tout bagay sa, di wi, s on bagay li pote pou li. Paske Blondedy son granmoun, pli kòmanse ap desann. E pa bliye, lè fanm nan granmoun, fòk yon jèn ti gason pou rajeni w. E menm jan gason an, lè w kòmanse granmoun, fòk yon timoun ki nan 23, timoun 23, 24, 25. E konsa l ye pou l rajeni w. Men tande byen, ou pa ka gen 50 an pou w ap pran yon nèg ki gen 50 an tou. Sa pa egziste. Ou pa ka gen 50 an pou w ap pran yon nèg ki gen 50 an. Paske li kòm li pap mache, paske gen kraze ou pap ka jwenn. Paske nan laj sa e kraze. Sa mwen kap pale mesye. Nan laj sa, e moun kraze. Nan se pa vin ranse, se kraze. Ave tout di wè la, di travay pou ap rele l di konsa. Ave lòt malfrendeng nan pat janm fè anyen, e chita e bon fanm, e fanm anndan. E vre, gen fanm konsa. Lòt towo l pèdi a la, yo pa respekte a la. Kounye a la, lala nou wè la, lala nou pou ba vakabon. Lala nou wè la ki gen tout respè sa a, menm si lala ap kraze lòt fanm deyò, men lala nou wè ki gen respè sa la, lè l pran Florence, li fin fimen bòz li, tou de fin fimen bòz. Pa de koze yo fè. Kòmsi nou pap konprann, nou pap konprann mouvman sa yo. Ni Lalane ni Florence tou de fimen bòz. Lè Lalane pran Florence li fin anba bòz li, li kraze tèt li nan tout lafou, tout kote l jwenn. Pa gen fanm ki renmen sa, pa gen fanm ki renmen nèg bandi. Kote w gen fanm la wap bere, wap gade li, e nenpòt kote w jwenn li, yon ti fènwa kraze w. Paske gen fanm ki renmen sa. Nenpòt ti fènwa w jwenn fò w kraze l. Nenpòt ti fènwa, nenpòt ti kote ou pa jwenn moun kap gade w kraze l. Kòmsi nou panse se blag. E dosye sa, kòm e madi retwo, e madi retwo m pap twò rete sou dosye sa. Yon dosye m ap vin avè l pou nou nan wikenn nan. Men a vle di tout chèlbòy Lalane ap fè a la. Lalane se yon aksyonè. Lalane se yon bandi. Lalane se yon bandi. Li kraze Florence kote l jwenn. Sa vle di y ap fè bòz ansanm, y ap fè tout bagay ansanm, li ap kraze lòt. Ay se vin ranse la, e madanm anndan kay mwen, oh m pa kraze l, e vre, anben vakabon ap detripe l pou ou. M pap ba nèg chans sa. Madan Roberto kite l la e pou sa wi. Roberto se tou pran lang li, li tou byen fè lanmou. Epi Roberto pral jwenn nèg ap kraze madan Roberto. Ou kòmsi ou wè depi lè sa ou wè Roberto fou, ou wè ti bagay sou kraze. Roberto se lanmou l tap mache fè, fè grimas epi lòt nèg ap kraze madan Roberto. Kounye a ou wè Roberto. Oh kounya la pou yon bèl gason tankou Roberto gen T-vice, bèl machin, pou nèg pran fanm Roberto. Bon kounya la bon, nou pa wè kòmsi son peyi ki fini, nou pa wè son bagay ki fini. Roberto bèl grimo wi, bèl grimo, bwa nen long, bwa nen long, T-vice, bèl machin, yo kraze madanm ni. Bon kiyès wap kraze? Madan ki nèg yo pap kraze? Ronaldo k tap mennen, Ronaldo k te pi gwo jwè, pi gwo jwè. Patrick Kluivert kraze madan Ronaldo. A vle di afè fanm nan, depi fanm ou renmen w renmen w. Si l pa vle fè, si l pa vle kraze sou li, li pa vle kraze sou li. A vle di bagay sa yo, pa rantre ladan yo, bagay nan kraze. Ou wè Oky James, ou wè Oky James ki te antre nan sòl. Ou wè Oky James ki te antre nan sòl pou l marye avèk yon ti fanm yon tout tèt chat. Ti fanm Oky James se marye, tout tèt chat l jwenn li wi. Ou wè Shabba kraze l. Depi lè sa Oky James fou. Ou pa wè depi lè sa nou pèdi Oky James? Ou pa wè depi lè sa Oky James fou wi? Oky James rele Bondye Brendjenn wi. Kòmsi, tande byen sa mwen di a. Nou pa wè depi lè sa Oky James fou? Oky James yon entèvyou la, li di Jezi son brendjenn wi. Li pa nan bese triye l, li pran sa l. An di, depi yo kraze madanm ou, ou gon selil kale. Depi yo kraze yon fanm ou te renmen, ou gon selil ki boule kale, ki kraze nan tèt ou. A vle di ou panse nèg sa yo, si yo te bandi a fanm yo, kraze l kote yo jwenn. Paske, m di nou sa klè mwen menm. M pa konn ni anndan, m pa konn ni deyò. Depi w wè m vini kraze m ap kraze. A m pa konn ni anndan, m pa jwa ni anndan, m pa jwa ni deyò. Depi w wè m antre kraze. Kraze m vin kraze, m pa nan ranse ankenn bagay mwen. Ou wè ki James fou la? Ou wè ki James fou? Misye rele Jezi brendjenn wi. Epi l di w padone m wi Bondye m pa konn sa. O ki di padone m wi Jezi m pa konn sa m ap di a. Sa vle di pa jwe a bagay sa. Kounye a nou panse blag m ap bay. Non! Reyalite a ou pa jwe avè l. Reyalite fanm nan, ou pa jwe avèk reyalite fanm. Afè bagay wap veye, oh e ti madanm anndanm wi, e ti madanm pou m marye, e ti sè levanjil. E vre! Gen fanm ki pi cho pase sè levanjil. Sè levanjil se fanm ki pi cho wi sou latè. Yo tou ap kraze wi. Tout kote yo jwenn. Ou menm ou gon fanm pou kraze l, se bere l fè chè. Oh madanm mwen wi. E vre. Veye fè nwa kraze. Mwen m pa konn ni fè nwa, m pa konn ni anndan, m pa konn. Mwen m di nou sa klè mwen menm. E fè nwa m pa jwenn. Depi m jwenn fè nwa m ap kraze l. Depi m jwenn fè nwa m ap kraze. Fè nwa m pa jwenn. E vre nan bere moun, nan bere moun, vakabon k ap vale rès kleren moun, k ap vale kleren moun epi ap kraze. Kounye a lè madanm ou te ap tchipo w. Men gen kòmsi gen fanm ou konn antre nan kay li tchipo w. A sa itil. Gen fanm wè konn antre nan kay li frèm epi wèl tchipo papa ou panse son pwoblèm ou di cheri sa gen la epi nan kè li di ah itil. E madanm e madanm marye m wi e ti madanm mwen epi ou konn sak di an nèg la ap di madanm marye l epi l gen epi l gen ti viagra l nan pòch li wi pou l al kraze fanm deyò pandan pou kraze anndan mal se deyò wap pwoteje mwen menm m di nou sa ke anndan kite m pou pa bann men deyò mèt kite m pou afè pa bann men anndan non zewo. Ke deyò mèt kite m. Wa ou di monchè m pa gen bann. Men anndan an, e li m bezwen. Pase fò m jere anndan. Men e vre, e fè grimas wi. Oh, anndan non, m pa ka bwè bagay pou li, m pa ka kraze l konsa. Non, ban m kite deyò a. Oh, nan deyò, fanm sa, monchè, m t anvi l anpil, m pral kraze l. Anben, se konsa nèg la di tou wi. Lè l pran madanm ou, di m t anvi fanm sa anpil. Men e konsa l ye tou wi, se menm. Kòm jodi a madire twò, kou da kou lòt jan m fè madire twò. Paske fò n pale, paske fò istwa yo pale. Paske mesye, fòk m ban nou teknik flannè yo. Teknik flannè a fò m ban nou. E pou sa m fè cho sa. Gen teknik flannè fò m ban nou nan fanm. Paske gon pakèt nèg, lè yo gon fanm, gen bagay yo p ap fè pou fanm nan, pandan fanm deyò ap fè l pou yo. Pandan sa w pa fè pou fanm ou anndan, nèg deyò ap fè l pou ou. E klè, an m di kòman m fonksyone. Sa w pa fè anndan yon nèg deyò ap fè l pou ou. Sa w pral fè deyò a, e pa bliye, gon pakèt nèg ki neglije madanm yo pou fanm deyò. Poukisa yo vle moute fanm deyò a, yo dis yo dat, o m ka kraze, men pandan anndan an, moun ki ap dòmi dèyè do w ou pa pwouve l anyen. Ok, mwen menm di nou. Antouka, isi ma dire, non mwen kilè li la, paske lè ap mache fò m ale. Lè ap mache kite m jwe ti mizik mwen la, kite m mwen jwe ti King Passy, mwen jwe ti King Passy. Nou kòmanse konprann Oyè Cho. Sa vle di, e pa jis, kòm, tande byen, mwen menm, dèfwa, gen bagay m ap di nou, si n vle pran yo, pran yo. Si n pa vle pran yo tou, m pa gen pwoblèm. Gen bagay m ap ban nou la, si nou vle, pran yo. Si n pa vle tou, pa pran yo. Yon flannè, yon flannè gon jan pou l ye. Ok, n ap fini a 10 è boul. 10 è boul n ap fini. M gen ti tan kite m fè yon ti pale. Yon flannè gen jan pou l ye. Men se pa e ma dire tou 900 konbyen m pa gen pwoblèm. Yo, oh wi lè m fèk moute Facebook, nèg yo atake m, nèg yo fè tout bagay. Epi m met nèg yo dòmi ak bibon nan dyòl yo, bann ti vakabon. Facebook pa gen mèt, Facebook se pou yon blan li ye. Facebook pa pou Ayisyen. An m di nou sa klè mwen menm. Lè m te moute Facebook la, m te vin goumen avè nou. Lè m te moute Facebook, m te vin plen bounda nou. Kòmsi mwen ap fè frekan, oh wi e mwen k mèt Facebook, e mwen k di, m ba nou defi fè moun isi. Bann ti vakabon. E wobo n te konn achte. E wobo n te konn achte. Mwen m se moun k ap gade m isi a la. Se moun k ap gade Jimmy Danger. Afè m tande m moute Facebook, oh nèg sa cho sou Facebook, nou pral etèn ou. Kote yo? Kote, bon kote sa k t ap etèn mwen yo? Kote moun ki t ap etèn mwen sou Facebook? Kote, tande byen, m ta renmen konnen, kote nèg ki t ap etèn mwen sou Facebook yo, nèg yo deklare yo se mèt Facebook. Kounye a m voye n al vann pwason. Pwason pou n al vann, bann ti vakabon. Bann abitan, abitan nou ye, nou ka gwa nèg Petyonvil. E nèg Petyonvil m ye wi. M fè vi m nan lanfè, m konn tout gouyad satan. Nèg Petyonvil m ye wi. Orijinal nèg PV wi. M fè tout vi m nan lanfè nèt, m fè tout gè. Bon kounye a e ti gè Facebook m ta pè. Tonnè boule m. Wè, m ta fè nou mechanste. Chak nou live, m live. M fini avè nou, m bese live nou. Bann ti vakabon. Oi Facebook gen mèt. Nou pa pote anyen. Nou pa itil anyen. Nou wè cho ta m joure fanm. Nou pa joure fanm isi a la. Nou vin la n bay plezi, nou ba moun plezi, n trip, nou fè vire do, nou fè pwomosyon epi n ale. Met bann ti vakabon, bay moun presyon, yo se mèt Facebook. Kote nou? Kote nèg ki tap entimide Jimmy Danger yo? Oh wi misye mèt Facebook, misye ap ouvè kòl nou pral fèmen misye. Nou bon nou pa fè menm. Nou pa fè menm. M ta di nou sa wi, depi lè m fèk moute a m di nou sa wi. Paske sa a, Jimmy Danger a twò cho pou nou. M te di nou sa wi. Depi lè m ap moute Facebook, m tande Facebook gen mèt. Se yon blan ki te kreye Facebook wi. E pa ayisyen ki te kreye Facebook non. M wè tande Facebook gen mèt. Tonnè kraze nou. M tap pran nou. M frape tèt nou tout ansanm nèt. Kip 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 kip. Bann ti vakabon. Pou m te di nou se mèt Facebook. Kote nou e pa n mawon? E pa n bann Facebook la blanch? M fè n bann Facebook blanch! Bann fatra. Ba moun presyon. M p janm pè nou mwen menm. E mwen ki gen pi gwo cho sou Facebook nan moman la. E mwen lemond renmen. Mwen ki gen plis moun k ap gade m la nan moman la. San wobo. M pa gen wobo men. Se yon cho natirèl, yo renmen m natirèl. Yo renmen w rockstar. Nou pa pote anyen pou moun yo, nou tou sal, nou pa menm gen yon bon mayo sou nou, nou pa menm pwòp. Nou pa janm pwòp sou Facebook. Oh, e nou panse nou kwè nan fè klan, nan joure pou, m di nou sa klè mesye, m te vini pou nou, m fin avè nou isi. Epi m fin avè nou. M antre nou tout nèt kou fo kofi. Bann ti vakabon sal. Facebook pa gen mèt. M pa di m mèt Facebook. Mèt Facebook la son blan l ye. Mèt Facebook la pa Jimmy Danger. Men afè bay nèg panse, oh e mwen k ap dirije Facebook, e mwen ki mèt Facebook, kote nou? Kote nou m pa wè nou. Mete nou tout ansanm sou mwen non. Lè m fèk moute sou Facebook mwen nou tap joure bagay sa yo epi m antre nou tout kou fo kòb. Gen bagay m pa pè nan vi a. M te di fanmi m vin goumen. Poste fanmi, poste tout moun di fanmi m vin goumen. Kiyès ki pa konnen m se pitit sòyèt? Kiyès ki pa konnen m son pitit malerèz? Kiyès ki pa konnen m son nèg ki vin la k met tèt mwen nan nivo sa a?